Fanatik Bob Promo Haiti, e jodi a nou ansanm avèk yon jeyan gason e nan domèn nan. Anfèt, nou pa pral twò long, e n ap jis bay letan pou mesye an kapab prezante tèt li bay e gran piblik lan e ki pral e gade entèvyou sa e pa lontan. Deja bonjou, bonswa, non pa m se Ilus Richardson, mwen se yon reyalizatè ki se PDG Standard Entertainment. Lè m di PDG a se paske mwen menm se pwopriyetè paj lan, pwopriyetè pwodiksyon an. Deja m ap di nou ke mwen menm mwen fè videyo Fantom lè mwen wè w, mwen fè videyo Boukman, Pèpèyè, Retire-toi de là que je m'y mette, ok. Deja mwen di nou byenvni sou platfòm pa m nan. Ilus Richardson, mwen gen yon surnom ki se Vincent. M ap travay nan domèn nan lontan, mwen gen 20 tan nan domèn nan. Alò mwen twouve m nan Karis la, mwen wè se yon bèl vil pwòp, kalifye e pwòp nòmalman. Deja m ap di nou ke mwen menm se yon reyalizatè tou ki travay pou Radyo Televizyon Karayib, nòmalman, chèn 22, avèk PDG Patrick Moussignac, ki ban nou yon pakèt opòtinite deja pou nou kapab e voye nòmalman. Men mwen menm mwen gen pwòp pwodiksyon pa m nòmalman ki rele Standard Entertainment, mwen gen Jela Production, mwen gen Preview École Audiovisuelle ki twouve l nòmalman pa rapò avèk sitiyasyon peyi a, nou deja konnen ki kòmanse kalm e menm si gen van e mare, nou konnen ke bagay yo ap gen yon lòt dimansyon. Karis se yon bèl vil ki sitiye kò l nan zòn Wanament, nan zòn Nòdès nòmalman. Li deja gen yon fwontyè avèk Repiblik Dominikèn ki pa lwen la a nòmalman, kote ke ou menm ou kapab achte de bagay an tranzit de Repiblik Dominikèn, padon, avèk Karis nòmalman. Lè sa a ke, e n ap pwofite di w konsa ke Karis la se yon vil ki sekiritè, se pa yon fil, se pa yon vil, padon, ou kapab vin fè dezòd ladan l, se yon vil ki pwòp, nou gen yon bèl komisarya nan vil lan, e m felisite moun yo. E deja n ap di nou, nou gen Sirima Production ki se sponsò ofisyèl nou. Bienvenue à Karis, une ville, un nom, une ville, yon bèl istwa, nòmalman, epi sa kontinye. Ok, ok tripotay, e nou t ap renmen w di nou kisa k mennen w Karis e jodi a paske w pa nèg Karis, e jis di nou kisa ki mennen w nan vil Karis. Ok, sa ki mennen m nan vil Karis, se paske mwen vin nan yon fineray yon direktè lekòl ki mouri,